Ay. Sa k ap fèt menm, anfòm? Wi, m poze, m vin la, bon, m wè lapli a t ap fè fò anpil, bon, kounye a m wè l pase, m ap tann de twa moun la. M wè dat sa m chita la pou m sa, sa k ap fèt? Bon, m te chita la, m t ap tann zanmi mwen, m poko janm wè l. Oh man, ou konnen l deja, m pa sa m pa t. E pandan m la m pran sa fò bon, kounye a m di ban m rele w. Yo. Epi m te vrèman raz. Se pa dat m ap tann li. Ou konn sa k fè m mal nan istwa a? Li tèlman bèl ke, yo, pran sa bon anpil. M pa kwè w non paske imajine w si se konsa avè m, ou te fò w te pran nimewo m, m panse w t ap ban mwen kòl kanmenm. M pa renmen sa. M di w deja cheri, m di w se pa fòt mwen, ou konnen m te. A e pa vre, ou pa travay tout lannwit. Bon, ou konnen fòk nou soti a, paske m te gentan di m t ap mennen w nan sinema e si m gentan fè w abiye, m pa ka kite w nan kay la, cheri. Men, m wè pafwa lè w ap pale, kòmsi ou toujou panse ke si m te di w m ap soti avè w, ou panse m p ap soti avè w. M pa vre non. Dayè, kilè n ap soti? Bon, e kilè l ye la? M wè l 3 zè 52, avan 4 è edmi n ap soti. Sa w panse? Men m pa ta oblije tann 4 è edmi cheri, paske lè a avanse l ap avanse. Ah cheri, talè bebe. Bon nou la bay, depi w fin benyen ou mete rad sou w, m pa ka pase w savon. M pa di w sa m pa ka pase w savon. Depi w al nan salon fè tèt ou bèl. Men, gad jan m pa ka pase w savon, men anvan gen de ti pale nou ka fè la pou nou konprann lòt. E m ap panse sou lòt bagay ou t ap pale avè m dènyeman yo tou. Sou kesyon de vwayaj la? Yeah. Ou konnen w se ta manman mari m. Yo, waw, sa vrèman di. M panse ke fason sa voye pou mwen mwen menm, m ta renmen toujou avè w, bò kote w, m ap pote w tankou ti bebe menm, paske m ta renmen bebe m. Deja, bon, e ou konnen, bagay yo se konsa yo ye. E si w te Jonathan anvan, epi jodi an ou konprann ke se tout sa ye. Oh! M pa tèlman kwè nan bagay sa yo. Tankou lanmou rapid konsa. M pa tèlman kwè nan sa. Sa vle di, ou pa ret kon bèl kreyati tankou w, nenpòt moun ap renmen w, paske fò w toujou met sa nan tèt ou. Ou konprann? Mwen menm, lè m te wè w avan yè a, m te di zanmi m nan sa. Zanmi m nan di m, degaj freo, yon bagay tèt chaje. Pa di m nan. Bon m esplike w. Nòmalman ou konnen m vle pati avè w. M vle pati. Se sa k fè depi lè m te fin pale a nan madi sot, nan semèn sa k sot pase a la, m pran tan m, mwen desann anbasad Espay la, mwen gentan mande li viza, yo gentan ban mwen l, lè fini ke m pale avèk yon moun ki pwòch, m di l konbyen jou m ka fè nan otèl konsa, omwen si m ap fè yon de, twa, kat jou oubyen yon semèn, konbyen kòb m ap bezwen nan pòch mwen. Moun nan ban m tout konsèy sa yo, kounye a mwen menm m pa konn si w te fè demach pa w. Mwen an Espay, l ap trè manifik pou nou paske etanke l pale espanyòl e nou gentan la Sendomeng, so mwen te kwè ap yon posiblite pou nou pou n travèse nan yon peyi ki pale yon lang ke nou menm nou ka tou kontinye fè pwogrè ansanm. M pa konn si w te fè kèk demach ou menm. Ya bebe, nenpòt sa w vle a se li m ap fè tou. Kote w deside ale a se la m prale. Bon, men w pa t fè rechèch kèk lòt peyi ni anyen? Non, ou konnen tout bagay yo e ou k ap jere sa. Se vre bebe. Oh bebe, ou konnen sa k vrèman touche m, sa kè m vle a fòk mwen di. E m pa ka pase nan pye w, m renmen w anpil, m ta renmen nan pye w. Bon, sa m te ka di w, renmen an, se pa pwoblèm nan non. Se obstak k ap gen anndan lanmou an. Se yo menm ki pwoblèm nan. Pafwa moun nan vin sou li di li renmen l, epi aprè de twa rankont, bon, sa w tande a tou, moun nan te gentan prèske, ou pa santi li vre se pou li te renmen w vre. Se sa yo pè. Bebe, pa espere ke m ap vin kraze kè w, paske m mèt espere kè w ap kontan, konprann m ap la pou ou, e m ap la pou fè tout sa w vle m fè. Konprann? Cheri, ou konnen nou gen pou n soti, n la, n ap pale de tèm, de vwayaj, de sesi, de sela. Fòk nou soti, m toujou ap di w sa depi talè a. Mwen menm la, m pa konnen èske yon Uber m pral fè oubyen yon taksi m pral rele, men M wè tan w ap pèdi ou menm. Bon baby, ou lè w ap di w ap sòti, w ap sòti, men mwen e chat w ap chat pa e pa sa. E ou m ap tann. Men pafwa, fò w fè ti pale avèk fanmi an. E fini tou gen kèk lòt zanmi ki toujou ap ekri w bagay sa yo. Alo, bonjou madanm. Oh pitit, kòman w ye la? Fò m di w lakay ou a? Ou tou konnen depi m pa lakay mwen an, ou konn kote w ap jwenn mwen deja. Dakò madanm, m ap rete tann ou. Ok, m ap pase talè. Kiyès ou t ap pale la cheri? Zanmi m nan wi, li di m l ap pase talè. Ah, enben ok. Sa n ap fè, n ap rete tann li apre sa n ap sòti a? Enben, tann li ou gentan di l l ap vini. Ou konnen tout bagay la, tout sa w bezwen konnen fòk li gen fòk pran pasyans. M pa di w ke nou p ap ka renmen. Men, fòk pran ti pasyans. Konnen sa pran ti Sa vle di m nan pran pasyans la ankò? Pase tout bagay sa m sot sibi la semèn pase la pou m retounen. Oh my God! Sa vle di m sot soufri, m ap ret soufri toujou cheri. Fòk gen pasyans kanmenm. Oh baby ou konnen e taxi ou bèm te fè fòk ke m al gad si chofè a poko rive e nan pwent kafou a la li te gen pou l vin dèyè nou bagay sa yo sinon si m pa jwenn li nou pral oblije mache paske li prale e m fò m peye l deplasman toulèka fon ti bo mwen epi tou pou m ka al jere sa yo. Kiyès ki ye la? Ou tap tann yon moun cheri? Yeah baby, gen zanmi m nan ki te gen Nan moman sa, yon ti bo mwen. Cheri, genlè se zanmi m nan, paske li te gentan rele m, li te di m li tap vin kote m la. Ah ok ok, al gade pou wè epi map tann dakò. Wi, ban m di w. M byen di w, m pa ba w manti. Jodi la, m pa konn m ka reponn ou. M panse ke si w vle renmen an fèt vre, si w serye vre, ou ka pran ti tan epi m ap rele w pandan semèn nan, epi n ap pale, lè sa m ap reponn ou. M panse m ka reponn ou. Paske si w wè m ka pran tout pawòl sa yo nan men w, m panse m ka reponn ou. Ok, pa gen pwoblèm. M ap tann apèl ou. Dakò. E sa p ap deranje m ka fè yon ti tan pale plis, ke w pa, jodi a w pa prese? M pa tèlman prese non, men ou konnen, lakay ou twòp, tout bagay gen limit yo. Mezanmi pitit mwen bèl wap bèl sèm. Wi pitit ou konnen fòm ta ye pitit ou fò nou efò a sèm. Zanmi. Medam eskize wi e bon mwen kòm nou gen vizit e map rete nan chanm nan la epi map gad si taksi a vini epi nap pale dakò. Ebyen ok cheri. Dakò baby. Dim non manman sa w fè sa w regle menm sèm. Mwen la mwen la pitit mwen la. Anyen serye sèm mwen la. Oh janm wè la la ou pap fè anyen serye toujou? Non. Wi pitit fòn pwograme ankò wi pou yon lòt pòti ankò sa w panse? Wi ou konnen nap planifye pou sa paske tout sa nap fè fò gen planifikasyon. E an palan de sa banm di w eleman k antre anndan sa l ye pou ou? E li k mennaj mwen wi pitit. Kisa? Mennaj ou? Wi. Kisa? Ou pat janm di sa chak lè ap pale avèw. Non ou konnen tout bagay yo gon jou gon lè m pat ko rive sou dosye sa ankò. Ebyen ok m ta swete sa. Mezanmi pitit sak pase menm li mò plimen sèm. Ki bò sa pitit? Ba yo may yo ye pitit may nap mete wi. Sa k ap bay la? Sa k ap fèt la byen wi. Menm bal ou vini an, menm bal ou. Sa misye gen la menm? Misye menm, sa k gen? E vre wi pitit, bagay baz sa fòk nou planifye de sa pou nou ka al jere sa wi. Apre sa nou pral planifye de yon sèten de pisin tou, fòk nou ale nan yon ti bèl pisin. Oh, fò nou veye kò n pitit, bagay yo konsa yo ye. W ap konprann sa m di w la, sa w panse de sa, èske w ap disponib? Wi pitit, oh pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm pou sa. W ap planifye l, m ap la, pitit. Premye moun k ap la se mwen. Ou kwè sa? Wi. Sa w di m la? Wi, sè pa m. N ap jere ba yo, pitit. Wi, n ap jere. Ban m di w non, palan de sa, w ap fè ti tann mwen, paske m te gen yon vwazin m te bay bouton bagay mwen la, m pral wè si l vini, pou m ka al chèche l. Ok, madanm. M p ap mize, non. Dakò. Yo, sa w ap bay la, sa w ap bay la? Sa k gen, Rosie, sa k cho? Sa e moun ou an? Oh, sa e moun ou ya mwen, m ap mete may baz. Bagay pisin nan fèt nèt wi. Yo, bagay pa m nan wi. Oh, ou gen nan jere po la? Oh, sa m t ap tann. Byen rapid wi. Mwen men kilè pisin nan ap fèt la, paske tout bagay nòmal la kounya. Eh, nou pou planifye kounya pou n jere tout bagay. Mwen kwè m pa ka nan tan nou pa nan pisin nan. Bon, sa m di nou. Mwen pa gen pwoblèm non mwen. Tou poze m la tou mwen menm. Oh, anben, tou poze w la? Mwen pa gen pwoblèm non. Mwen konnen e may m ap mete, ou konnen. Konn bagay yo deja. Mwen m poko ka met may non mwen menm, m ap voye nas mwen toujou. Oh, e kot mennaj mwen an? Ah, li fon sòti wi, l al pran bagay nan vwazin nan. Kot vwazin nan la? Wi, dèyè a. Ah, dezole. Bon, li soti, li pa vin di m sa non. Kèt. Enben, m ap chita la, m tann li, dakò? Salut la madame. Non pa m se Black. Mwen se Aïssa. Ok, sa se mennaj mwen. Hola. Mwen se Aïssa. Enben ok, Pinya, m vrèman kontan sa wi. Oh, ah monchè, yon bagay konsa l ye. M renmen sa wi, kenbe rèd rèd wi. Oh, rèd rèd. Rèd. Kòm mennaj mwen an se zanmi w bagay sa yo, e li soti li pa di m men kòm m gentan la m ka fè yon ti pale avè w men kijan w rele menm? Bon, non pa m se Djoulina. Oh, se yon plezi Djoulina, mwen se Fito. Dakò. E apre sa, ou zanmi Gertrude lontan? Oh, m zanmi avè l lontan sa wi. Nou zanmi lontan sa. Ah, ok, se byen sa. M konnen l gen plizyè zanmi e li ka pa t rive di m sa, dakò. Nou zanmi lontan sa. Bon, m p ap twò rete non, w konnen m ap tann li la. Lè l vini, fè m konnen silvouplè paske m te gentan fè yon taksi ki gen pou l soti avè nou. Lè l vini fè m konnen, dakò? Enben ok, se yon plezi, Tchoulina. Dakò cheri. Ok, kòkòt. Bon, m konn rive labank, m ap bat m travèse nan bank, m konn jwenn yo wi baz. Pafwa ensekirite fè anvi mete m deyò wi. Oh, sa w genyen manman? Oh sista pitit, e ou mwen te m ap tann la wi, ou pa janm vini, ou kite m chita la. Vwazin nan pa t ko rive, m te tou fè yon ti tan m ap rete tann li epi li vin rive. Dat m chita non, m ap tann ou la pitit. Chaje, men sa w konnen nou pral sòti la wi, m pral wè dèyè mennaj mwen an pou m ka mande l èske taksi a gentan rive pou m ka sòti. Sa w ap fè? W ap tou akonpanye nou? Wi, m ap tou al ansanm avè w. Baby! Baby! Oh, genlè dòmi pran la m pa tande l. Cheri m ap vini. Taksi a gentan rive wi. Ebyen sa n ap fè nou prale? Oh, e talè m parèt la m pa twò cheri. Taksi a gentan rive ben ann ale non. W ap tou soti a, ti demwazèl la ap tou ale? Wi m ap tou ale. An ebyen ann ale non. Kot kle a? M pran kle a. Ok, kle a nan pòch mwen, ann ale. Kèt mesye! M pa janm tande nouvèl Aïssa non menn. Bèl timoun mesye, depi lè m fin wè manzè m pa janm manje, m pa janm dòmi non menn. Waw! Bon mesye pa lonbrik mwen. Kiyès? Alo? Alo, Aïssa? Oh, bonsoir, Jènjan. Kòman w ye? Bon, m di w, palan de sa, m ta pral rele w, wi. Rele m ta pral rele w. M gon bagay enpòtan pou m di w. Ah, ou te gon bagay enpòtan pou di m? Kisa l ye menm?